Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nan videyo sa nou pote pou ou kijan ou kapab tradui an kèlkeswa lang yon videyo wap gade sou YouTube. Ki fason ou ka fè sa? Nou pral montre w li la nan videyo a, men jistavan, nap mande w kapab abòne ansanm avèk chanèl la e kite yon kòmantè pou di nou kisa ou bezwen kòm tip denfòmasyon w ta renmen nou pote pou ou. Ok, n ap antre dirèk nan videyo a pou n montre kijan ou kapab tradui yon videyo w ap gade sou YouTube ki te nan yon lang etranje ou menm ou bezwen konprann li nan lang pa w. Kòman w kapab fè sa? N ap pran egzanp lan sou videyo sa. Sa se yon videyo ki ap eksplike yon bagay kèlkonk an anglè. Men mwen menm ki pa konprann li, ki bezwen konprann li an kreyòl ayisyen, kòman mwen kapab fè? M poz videyo a. Mwen prale adwat videyo a, m ap pran yon siy paramèt, m ap klike sou li. Mwen prale nan soutit, li dezaktive. Mwen prale aktive li. Ok, la li aktive. Apre, m ap klike sou ti flèch lan. Mwen prale nan tradui otomatikman epi m ap chwazi lang m ap ka konprann li an. Ok, kreyòl ayisyen. Mwen klike sou kreyòl ayisyen. Epi, mwen play videyo a. Anba, w ap wè yo tradui videyo a pou ou nòmalman pou w konprann tout sa k ap di nan videyo a. Trè senp. Al eseye epi di nou nan kòmantè a kòman eksperyans lan te ye. Men pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, se sèl fason w ap kapab jwenn tout dènyè videyo ke nou ap mete an liy. Bye bye tout moun, a la pwochèn.